Bonjou, bonswa tout moun. Ou sou pi gwo platfòm peyi a, Tchaka Lakay. Jodi a nou nan yon jou spesyal, se nan kad egzamen de fen detid ki ap òganize o nivo depatman Nòdès peyi a. Ebyen, jodi a se lendi 31 jiyè, se anviwon 6069 kandida ki enskri pou kapab patisipe nan egzamen sila yo o nivo depatman Nòdès la. Nou twouve nou an dirèk nan chèflye depatman an, Fò Libète, ki gen anviwon ladan 9 sant degzamen. Ebyen, jodi a, premye jou egzamen an, nan maten, kandida yo te konpoze filozofi. Nan aprè midi, yo ta pral konpoze chimi, pliske a Fò Libète, se seri SVT ke kandida yo menm yo fè. Ebyen, nan sans sila, Tchaka Lakay te sou plas pou kapab pèmèt nou viv un peu de reyaksyon sèten kandida ki estime ke egzamen an li menm, li te à la portée de yo. Li te à la portée de yo dans la mesure où pwogram ke ministè a li menm li te bay la, egzamen yo li soti nan pwogram lan, malgre n konnen ane eskolè a li menm li te trè trè mouvmante, sitou avèk grèv anseyan yo, ebyen n pral pèmèt ou swiv reyaksyon ebyen kèk ebyen kandida aprè patisipasyon yo nan egzamen sila pou lendi 31 jiyè a. An demen ki pral madi premye out, kandida yo pral gen pou fè nan maten istwa e jewo e nan aprè midi ya pral gen pou fè ebyen SVT, len aprè lòt w pral swiv plizyè reyaksyon ebyen pami kandida ki sot sibi premye jou egzamen. Premyè jounen egzamen, kòman sa te ye? Jounen an te byen pase pou nou, a la verite. Men, m pa fin di ke nou te twò byen pase, men nou te reponn a, nou fè maksimòm nan egzamen yo. Maten an nou te fè filozofi, kòman sa ye? Sa te oke pou nou. E pou chimi an nan aprèmidi? Chimi an, li te yon ti pe long, men nou fè sa nou kapab, nou konpoze, e gras a Dye, nou panse nou ka pase, nou fè maksimòm. Ou estime ke egzamen an te a la pòte de nou? Wi, li fè pati di pwogram ke ministè a te voye a. Premyè jounen, di nou kòman sa te ye? Bon, m ap di bonswa, salut avèk tout moun k ap koute nou. Bon, pou jounen an, m kwè nou te konpoze filozofi maten an, pa rapò jan Leta te prepare egzamen an, m santi m kontan e m santi m byen pase nan egzamen an pa rapò jan nou te konpoze maten an. E pou aprè midi a ou te fè chimi, kòman sa te ye? Ya, nou konpoze chimi. Bon, pou aprè midi a la menm, bon, daprè mwen menm, m santi m byen pase, m santi m kontan tou pa rapò jan Leta prepare egzamen an, paske li bay bagay nou fè ke mwen menm m ka reyaji sou yo, ke m fè de bagay, sèlman m ap tann rezilta a. Enben, pa rapò pwogram Leta te bay pou n travay, si nou konnen te gen grèv anseyan yo, èske nou wè egzamen an, de egzamen n konpoze jodi a, yo reflete, ebyen, pwogram ke Leta te bay la? Bon, pa rapò de egzamen sa yo nou konpoze a, m santi m trè byen pase nan yo pa rapò pwogram Leta te bay la, ke bay bagay ke nou wè, ke nou te travay tou. Ke mwen m santi m kontan pa rapò jan nou konpoze a, m pa konn pou lòt moun, men pou mwen menm, daprè mwen menm, mwen bay de bon egzamen ke byen prepare tou. Demen w ap fè istwa nan maten, SVT nan apremidi. Deja, e sa w panse? Bon, n ap tann yo, paske mwen m pral prepare pou yo depi seri. Bon, m ap di bonswa a tout moun e bonswa a ou menm tou jounalis la ki fè gwo deplasman sa ki vini nan sant la vin asiste egzamen an. Bon, nou di, bon, Leta ban nou egzamen an, se yon egzamen trè byen prepare, byen prepare, but nou ase fè pou kapasite nou, koz nou ane bòykote pa sitiyasyon peyi a. E m kwè ke Leta ap satisfè de nou menm paske nou bay tout kouraj nou, nou pèdi nwit pou n travay pou nou arive reyisi egzamen ke yo bay yo. Kòman filozofi a te ye maten an? But, yon egzamen filozofi trè byen prepare pa Leta ayisyen. Disètasyon yo konfòtab pou sitiyasyon peyi a e m kwè ke tout timoun byen disète, m kwè n ap fè pwen pou sa. Nan aprè midi nou te fè chimi, kòman reyaksyon yo te ye? Paske nou konnen nou fè seri SVT. Wi. Reyaksyon chimik yo, depi w travay w ap fè yo. Non, lè m di sa, m di kòman n te reyaji. M di ki kòman n te reyaji sou eprèv chimi an nan aprè midi. Pou mwen menm, m santi m trè konfòtab paske m santi m byen konpoze paske m te travay pou sa, but m ap tann reyisit la nan chimi. Pa rapò a pwogram Leta te bay la, de egzamen w konpoze yo, ou santi ke yo reflekte pwogram lan? Wi, yo trè repete paske yo pa bay ni sa n pa fè. Yo pa bay ni sa n pa fè, so yo bay tout sa pwogram nan bay la, se li menm ke nou jwenn, se li menm nou te travay, but se li n ap bat pou n reyisi ladan l. Yon lòt bò, bò kote pa Maxène Victor ki se rèskonsab sant DBTech 1 an o nivo syèj Fò Libète, li menm li estime ke li satisfè de dewoulman premye jounen egzamen yo malgre gen ti iregilarite ki pa depan de yo, de materyèl ki rive an reta, men bò kote pa rèskonsab la, li estime ke premye jou a se yon reyisit e m pral pèmèt ou swiv reyaksyon Maxène Victor. Yon premyè jounen, kòman nou satisfè de reyalizasyon premyè jounen egzamen yo? Bon, alò, nan non enspeksyon Fò Libète a, e pa rapò a tout planifikasyon ki te fèt ansanm avèk nou rèsponsab sant, ebyen, jounen jodi a, nou kapab di nou satisfè, e menm ke genyen kèk ti iregilarite pa rapò elèv yo, nou konnen ki manke prepare, men kanmenm nou twouve yo alawotè jiska 70 pousan, paske yo reyaji nan egzamen yo, men nou pa konnen pou demen, men pou jodi a, yo reyaji. Men bò kote pa kandida yo, ki repwòch yo fè oubyen kisa yo santi ki pa mache pou yo, sitou nan eprèv filozofi maten an avèk chimi nan aprèmidi? Yo pa repwoche de anyen, se ke tout sa yo wè, yo te wè yo nan klas. E nou kapab di iregilarite nou twouve yo kòman, ki ka yo ye konsa? Bon, ou konnen kesyon telefòn nan, e kesyon elèv ap deplase pou mande pèmisyon pou al dèyè ti bagay deyò nan lari a, men kanmenm nou jere ka de sitiyasyon sa yo, e nou ranmase kèk telefòn, men pa gen ka ki twò grav. Pa gen elèv nou rive elimine? Non, pa gen sa. Demen se pral istwa epi nan apremidi SVT, preparasyon yo deja fèt pou demen nan sant paw la. Wi, tout bagay deja prepare. Yon mo pou kandida yo, sitou moun ki abitye vin ak telefòn nan egzamen yo pandan rès semèn nan. Nou ta mande kandida yo pa rantre avèk telefòn yo nan sal degzamen yo. Paske depi yo rantre avèk yo, nou mande yo depoze yo sou tab devan sivèyan yo. Depi yo pa depoze yo, nou menm nou pase, nou ranmase yo nan pòch yo. Se ke nou ta swete ke demen si yo pa vin ak telefòn yo. Mèsi.